ase. Sa l ye la menm, misye bezwen ase. Èske misye pa al travay nan lè sa la? Kèt fò m ta bay tonton m yon bri la. Se peyi sa vre, fò m fè kou m konnen m retire m ladan menm. Pase m pral oblije ba l chalè la, fò m kite peyi a menm. Si yon moun pa ka, men, pa ka fonksyone konsa menm, pase nou p ap viv menm. W ap viv menm. W ap viv nan peyi ou leve maten menm. Ou pa ka manje, ou pa ka fè anyen menm. W ap dòmi lakay ou menm, pòt fèmen menm, kè w ap sote menm. Tèlman kòmsi pa ensekirite menm. Ah, peyi konsa menm, fò m kite l menm. Fò m kite peyi sa menm. Se pa tonton m bri mwen menm. Kòman w ye menm pitit? Anfòm wi, ou menm? Ooh nou la n ap swiv. Ah sa l ye menm? Ah m la ou konnen. M ap gade aprè w. Aprè m menm? Mè wi. Mwen menm menm. Ki mirak w ateri la dat m pa wè w? Ah m wè m pa wè w kèk jou m vin wè w. M pa wè w m pa tande w non. Ah m la. Ou petèt ka pa t vin la men w te rele m nan telefòn nou ta pale. Ah ou konnen. An pasan kòman naj ou ye? M anfòm wi, e mennaj ou? Ooh pitit m pa ka di mennaj. M ka di m gen mari. Oh tèt chaje. Wi pitit. Pale m non. M sot rele l la m pa jwenn li. El te di m, el te di m nan yon semèn menn. El te di m nan yon semèn l ap ban m tout, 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 tout rezilta menn. Men pouki jiskaprezan. Ba men depi moun nan k ap regle yon bagay pou ou menn ou poko janm ka konn kilè w ap soti nan vye peyi sa menn. Myad menn! Shit! Ayiti sa mwen, m santi m bouke menn. M santi m bouke m viv nan yon peyi konsa menn. Poukisa? Peyi menn kòmsi w pa ka soti, lekòl pa ka fonksyone menn. Ah! Shit menn. Vye peyi menn. Kounya menn e sou kout fanm ou ye menn. Kounya bon kounya e si fi sa kòmsi ta rive yon moman kòmsi l bagay menn. E mwen m pè repwòch menn. M pa vle moun kòmsi ap repwoche m menn. Èske nan ki sitiyasyon peyi nèg yo mete moun menn? Èske nan ki sitiyasyon nèg yo met moun menn? M kite yon mesaj pou li sou WhatsApp menn. M kite yon mesaj pou li menn sou WhatsApp menn. Pase mwen m pa nan bagay sa menn. Kòman mennaj ou ye? Mennaj mwen anfòm wi, mennaj mwen. Ooh pitit oh m pa ka di mennaj ankò non mwen mari m genyen m ka di mari. Oh kòman mari a? Kòman w sezi w di oh kòman mari a? On lòt oubyen menm nèg m te panse a? Kòman sa? Kòm Non, m mande w Lè w di m si son lòt, lè w di m si son lòt, sa vle di? E pa sa, m panse mennaj ou te gen deja, li pa t sou anyen, li pa t ap fè anyen. Paske li pa t sou anyen sa vle di m pa ka di l mari m pou sa? E pa sa m di w, m pa di w pa ka di mari w. Men m panse nèg la pa t sou anyen kounye a w di m ou gen mari m sezi. Oh wi, li gen dwa pa sou anyen epi l mari m cheri paske m renmen l. Ebyen di m. M pa, antouka, m ap esplike w men m pa fin renmen sa w di a non. Ok, bay sa la. Bon, ou pa janm vin lakay mwen, ou pa rele m nan telefòn, jis pou m te ka ba w news lan pi byen. Men kanmenm, ok, m ap esplike w. Bon pitit, li pa gen anyen se vre. Jan w te konnen an toujou menm jan. Toujou p ap travay, p ap fè moute, p ap fè desann. M kapab di w se sou kont mwen l ye. Mwen k ap okipe l. Kèt malfre mwen sa menm pou m pale m pa pale ankò non men wi men kèt Daddy met gason sou ou menn wi tonton bagay yo tèlman pa bon tonton lè map pale avèw e kriye map kriye gad sim kilè bagay yo ap vini paske tonton fò regle bagay la pou mwen ijan wi tonton bagay yo pa bon pou mwen vre non tonton silteple tonton. M oblije priye nan pye w pase lòt Ayiti m pat konn derespekte w non tonton. Wi tonton. Gade. M tèlman pa gen bon sans mwen m ap pale sou WhatsApp m konnen li gentan reponn mwen. Ay, li konekte. Ok, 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 ok. Li konekte, li konekte. Ok, ok, ok. Oh, li gentan fè m repons wi. Sa l ye? Nan 2 semèn wi. Ah bon. M pral tou al di manzè la bagay nou pa menm moun. Kounya la, m t ap kriye la kounya la. E sa k bèl la wi nan vi a. M t ap kriye, kounya la, m gen jwa sou kè m. Ah wi. M pral kite peyi a. Kòmanse di w babay Ayiti. Kòmanse di w babay la se la m jan m pral bòdè. Lè m pral travay gade. M ranje ti vès mwen, epi ti kravat mwen bagay. Ok, pa gen pwoblèm. Fò m al kay manzè a la rapid la, m al di manzè la. Nou pap ka ansanm ankò ase nou pa menm moun. M pral dyaspora ou menm Ayiti w ap rete bagay. M pa nan afè ak malerèz. Sa vle di m pral tou di l sa la. Kraze m gon bòdè ki gentan sou mwen la. Konsa m pral mache. Yap, lò Etazini. Se pa yon pwoblèm. Pitit e mwen k ap okipe nèg la. Talè, talè, talè. Kòman ou k ap okipe l la? Ah bon? Mwen k ap okipe l, paske l pa gen anyen l ap fè. Epi w ap di mari w? Oh wi cheri, pa oblije di sa. Ah bon? Poutèt ke l p ap travay la, m pa ka di sa? Sa vle di ou vle di m la ou gon mennaj la ou menm poutèt li pa genyen, so menm lè w te renmen l w ap oblije kite l poutèt sa, poutèt li pa gen mwayen? Ah ah! Gadon plezi. Sa w t ap fè? Ou t ap kite l? Pale, pale, ban m zen. M pa renmen sa non. Non, ban m zen. E bon, ok. Mwen k ap okipe l, paske l pa gen mwayen, li p ap travay. So li pa gen moun k ap ede l. Mwen menm, letan ke mwen m genyen an. M jis fè l pou li, paske m konnen yon jou, sa ka rive jodi a e kou pa m pou m ede l, demen si Dye ve se li k vin ede m. Ou pa janm konnen kote lavi a se yon bagay pou ou. M reziye m avèk tout sa. E se si m ap di w sa tou, li ka pa gen lajan pou l ban mwen, men l fè m santi ke m ap viv, fè m santi ke se moun ke m ye sou tè a. M oblije reziye m avè l, epi l konprann mwen tou. Nan tout sans, waw, anfen, li konprann mwen. M kapab di w sa, misye pa gen mwayen menm. Pitit, menm rad pou nèg la met sou li, se mwen k achte l wi. Hey, m pa fè l konfyans menm non. Mwen pou fè l konfyans, ou pa ka fè l konfyans, se mari m li ye. Ok. Poukisa w di sa? Ou tande yon bagay de li? E pa pou anyen non. E pa pou anyen. Poukisa? Pale non. Menm mayo, mwen menm ki pou ba li l. Sandal la, mwen k pou ba li l. Tenis la vini l bezwen, mwen k pou ba li l. Manje pou l manje, mwen menm. Tout bagay nèt se mwen. Ou k okipe l? Mwen menm ki okipe l, paske l pa gen moun. M oblije m reziye m. E se si l renmen m. M renmen l tou. Sa ka rive l pa gen mwayen, men m renmen l. Epi demen si Dye ve tou, m panse yon lè w ap tande kòman tout bagay yo prale. Sa ap chanje paske m kwè nan Bondye. Ok. Dakò madanm. Di m konsa nèg la renmen w, ou renmen nèg la, men nèg kounya yo m pa fè yo konfyans menm non. Sa k fè w pa fè yo konfyans? Kisa? Kisa? Ebyen ok man, ya man, m ap rele w paske m ap antre kay mennaj mwen la. Chéri. Salut. Salut. Ou konsa menm depi kilè? Ah bon, ou konnen. M konnen. Pa gen anyen non. M vin la. M pa vin rete non, sa vle di fò m. Ou pa vin rete? Men m pa vin rete. Sa k pase? Men chita. Ouf, non, pa enkyete w, pa enkyete w. Oh. E, m pa konnen kòman w rele a, e m pa konnen. Kòman sa? Kòman? M te di m kòman sa? M pa konnen kòman w rele a, m vin di w yon bagay la. Non, silvouplè, silvouplè. Ou serye? Hein? Ou serye? Non, ou ta wè m ap ri, konnen w ap pran m pou ti komik, pa vre? Tande non, m vin di w yon bagay ki ase enpòtan la, bon m serye, m trè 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 serye la. Se vre ou konnen, ou te renmen avè m, pa vre? M te renmen avè w? Kòman m te renmen avè w la? Ok, ok, ban m pale, ban m di sa m vin di a egzakteman. Paske m pa vin nan plede pale la e m pa vin rete tou. Dayè ou te tou wè m ap pale nan telefòn nan. Dakò, m ta byen renmen tande w. Yeah, men. Konnen, ou konnen kòmsi te vrèman renmen w vre. E m ka di w sa, tout zanmi w te konnen relasyon nou an. E zanmi pa m tou te konnen nou te ansanm, fanmi w, fanmi pa m. Bon, m rive yon moman, e sa vle di tonton m lan. Misye gentan kreye l pou mwen la. M pral, m pral, m gen m antre Etazini nan mwens ke 2 semèn la. M pase, m te pase vin sou sa. M pa konnen kòman w ap pran sa, ansanm sou lan. E m pa konn kòman w ap pran sa. M di w ke, e m rive yon moman la, konnen m pral dyaspora kounya. Sa vle di m vin di w ke m p ap ka ansanm ankò. Sa vle di, m pa nan ran malerèz ankò, donk se gade se machin m pral woule Etazini epi m pral pran avyon, ou wè sa m di w lan. E, a di fanmi, moun sa yo, ras moun pòv sa yo, a di m pa ka ladan yo ankò, ou wè sa m di w lan. A di m pral Etazini, m gon tonton m ki gentan kill mwen la bay. A di chèche ran w. Pase m pral dyaspora la, m pa nan bagay malerèz menm! Pou pa vin rele m sou telefòn, bagay vin ban m bil. Pase deja w konnen lè w lan Amerika gon jan pou ye. Jodi a w pa nan pa malerèz non. Ah, m di w sa, e di m pa konnen. Eskize m wi pou sa m vin di an, ase m te vin jwenn ou la t ap pale avè l. Eskize m pou sa m di an. Wè sa m di w lan, epi mwen menm avè w nou pa gen yon relasyon ankò paske m M pral dyaspora kounye a. M te pase 20 jou sa, men m pa rete non. Talè, talè. Yeah, ay di e jan m esplike w la. Kòm, wi, m ap tande w wi. Ay di m gentan, fò m ba w an distans. Ok, ok. M pa gen pwoblèm a distans lan. M pral dyaspora la. Ay. Ou pral dyaspora? Amerika cheri! M t ap swaf, m te swaf ou lontan epi m t ap reve lontan. Ou ka ban m yon ti chans pou m pale silvouplè? Ah, ou kapab wi. Ok. M ap tande w. Sa vle di ou pral dyaspora ou vin di m ke nou pa ansanm ankò. Bon, ou te tande sa m di, m pa ka, m pa kwè. Ok, nou pa ansanm ankò. Jodi a ou dyaspora. Ou poko menm ale nou gentan dyaspora. Men viza m gentan la. Ok, ok. Nan mwens ke 2 semèn la m ap kite peyi a. Ok, men sa m vle fè konnen. M pa gen pwoblèm ou pral dyaspora non. Ou konn sa m ap di w? Ou pa dwe janm bliye kote w soti. Ou bliye kote m sot avè w jounen jodi a anvan w dyaspora sa la. Ou bliye kote m sot avè w? Ou te konn ban m manje? Yes, se mwen ki te konn ban w manje. Ou bliye si se mwen ki te konn biye w? Mayo a vini ou pa ka achte l, se mwen ki di w men kòb lan, men al achte l. Sa w ap di yo la? Wi, kanpe m ap pale avè w. Mèt kanpe la pou m pale avè w. Tenis la vini. Cheri mwen men tèl tenis. Mak sa fèk antre, m bezwen l. M ta achte l men m pa gen kòb. Just m vin di w sa, m konnen, m gentan konnen w ap renmen l pou mwen, w ap achte l pou mwen. Talè, talè. M pa menm wont mwen menm. M kanpe. M kanpe vre paske m renmen w. Cheri ou pa bezwen pè. Demen si Dye ve, m ap pase chèche w, nou pral achte l. Ou konn sa k pi bèl nan istwa a? Lè m pase chèche w, menm kòb machin ou pa gen. Mwen pou peye machin. Ale, ou renmen m, w ap achte yo, se nòmal. Se nòmal, bon, ou renmen m. Mwen, m pa renmen w, m pa renmen w ankò, m pral vwayaje. M pa renmen w. M pa renmen w ankò, men ou pa t renmen m. M pa t nan pat, non. Nan moman m te nan nesesite, m te jis avè w, men kounye a m pral vwayaje. Kès moun sa ap di engra? Kès w ap di engra? Ou sanwont. Ti bèf. Se mwen ki te konn biye w. Menm manje ou pa t ka manje. Se mwen ki te konn ba w manje. Achte sandal met nan pye w pou w rive. Jounen jodi a. Ou pral dyaspora. Ou poko dyaspora non. Ou pral dyaspora ou vin di m konsa ke nou kite. M pa gen pwoblèm avè w. Non, paske m konn mantalite fanm ayisyèn, depi w nan dyaspora l ap plede rele w tout jounen. L ap plede rele w tout jounen. Men lè w te pran kò w, m pa ka nan kan malerèz ankò. Ok. Ya, wè gade, on jan m pral bòdè nan Amerika, sa m sou lò sa e di m gentan, e di m gentan nan Amerika, e di m gentan nan avyon la m prale. Men w bliye, ok, pandan w pral dyaspora, ou pè pou m pa rele w tout jounen, pa sa? Men w bliye lè w te konn grangou yo, lè w t ap rele m si bagay kè mayi a, ou bliye wi. Ou bliye. Ah, kè manzè frekan. Ou bliye anpil wi, ou bliye. Ou gen anpil odas. Ou sanwont. Kès ki te konn mande w kè mayi a? A ki jan manzè frekan? Ou poko rive ou gentan. Mwen menm wi te konn mande w kè mayi. Mwen menm wi. Ou sa w ye la? E manje m ki mete w kote w ye a wi w ap vin di sa. Bon malgre m manje plis pase w, malgre se mwen k ap ba ou, malgre sa w pi wo pase m. E mwen ki te konn okipe w, ou bliye? Visye. Ou sanwont anpil. Kès w di visye a menm? Bèf oh. Mwen sa w genyen wi. Sa vle di ou bezwen la pou m goumen avè w, epi kounya la pou mete m nan prizon, pou fè m pa vwayaje? Ou chire chire, gade wè la, no kòlè, no stress, djaspopo, America. Bon vwayaj. Ya! Konbyen fwa tande yo di w la rekonesans, la rekonesans se lachte l ye. Ooh Jezi. Mwen di mèsi a chak grenn moun ki gade videyo sa. Konsèy mwen pou nou chak. Chache konn moun nap renmen an avan. Chache konn tout anndan l, chache konn kalite l, chache konn sa l renmen. Imajine w, li envesti tout li menm nan misye, men kounye a gade, misye blou l, misye lage l poutèt yon viza, yon vwayaj fè l kite madanm ni. Men poukisa nou menm, mesye yo, avan nou wè yon viza, men nou te wè fi a avan? Men poukisa n pa ka kenbe pwomès nou? Poukisa n pa ka kenbe pawòl nou? Lè w t ap pran mizè, li te pran mizè avè w. Men kounye a w pral rejwi. Men poukisa w pa vle rejwi avè l? Li vle viv avè w, men ou pa vle viv avè l. Men poukisa? Pou jis yon viza. Humm. Abòne si n te renmen ide a. Kite yon like. Kite yon kòmantè pou di si w renmen a si w pa renmen l. Ok mèsi. Ino Production avè w.